What's up, what's up? Nou tounen pou yon nouvèl videyo sou chanèl ou la ki se Lanes VDC. Jodi a nou pote 3 ti news pou ou, bagay yo pa anpil. Premye news la se sou yon rapè ki rele Dimzo Dima. Dezyèm news la se sou Soulja Boy ki gen pwòp ti news pa l. E anfen nou gon ti news sou NCAA Young Boy, patnè ki sanble a Young Boy la. Nou gon bon nouvèl pou ou. An nou vire lan premye news la. Premye news la soti 5 news ye sou yon rapè ki rele Dimzo Dima. Mèkredi ki sot pase a la, misye pèdi lavi l. Daprè sa medya ameriken yo di, yo di misye t ap enjoy avèk kèk patnè l, apre yon ti tan misye ale. Byen te gen yon ti jèn 14 an k ap swiv misye tou. Misye te nan yon batiman, misye te nan setyèm etaj la, lè misye rive, ti jèn nan pike misye. Kèk tan aprè, te gen kamera siveyans anndan, yo wè ti jèn nan ki fè aksyon an, yo arete misye. Aktyèlman la, misye pa lan prizon. Misye te gen kosyon, l peye kosyon an. Sa vle di, misye deyò la. An nou vire nan dezyèm news la. Dezyèm news la soti 5 news sou Soulja Boy. Pou karyè misye gen nan game lan, misye reyalize yon pakèt bagay. Misye te gen yon bwason pwòp non l, e l te gen pwòp mak pa l, e l te gen yon jeu videyo tou. Kounye a misye gen pwòp tenis pa l, ki rele Soulja Star. Tenis sa kou nan Itali, sèlman vin koulè jòn, koulè vè, koulè blan. Tenis sa vann 279 dola, di sa w panse nan espas kòmantè a. A sèlman 31 an, Soulja Boy fè tout bagay sa yo. Dènye news la soti 5 news ye sou NCAA Young Boy. Nou te pale de misye deja, poutèt li te sanble a NBA Young Boy, yo te tire misye. Anben, daprè ankèt lapolis mennen, yo wè se 3 nèg ki te tire misye. Anben, bon nouvèl la, yo arete nèg sa yo. Di sa w panse nan espas kòmantè a pou ti jèn k ap pede mouri an. Pou janvye a gen nenpòt 5 gentan mouri deja, m te pale de sa. E fevriye a gen nenpòt 3 mouri. Bagay sa m pa ka konprann li. Mèsi anpil paske w ret nan fen videyo a. Si w renmen kite kòmantè pa w epi ba l yon like.